E se mwen ki t ap fè yon travay maten an, te gen 14 moun. E pandan nèg yo kòmanse sekle, sekle, epi ou konnen koutim pa nou, nou bouyi po lo pou yo nan maten, epi m rele yo vin manje. E lè sa a, l te vè midi. Pandan yo fin manje, e vè 1 è, yo bese ankò. Koulye a, m ap tire pwa met nan dife. M di medam yo, madanm mwen, de pitit mwen. M di, mete pwa nan dife. Pandan nèg yo ap bese, y ap sekle, epi gon timoun ki di, mesye, men polis! Lè m gade anba yon pye mango, mwen, m pa idantifye reyèl, men m wè 5 moun abiye. Lè fini, pandan n ap kouri, yo simen bal. Bal, bal, bal. Y antre anvayi jaden an. Moun yo pran, yo pran. Moun yo touye, yo touye. E moun nou idantifye ki mouri, nou goumen, nou goumen, nou pran mò sa a, se Janji. Men lòt moun yo, nou pa konnen sa nou fè avè yo. Afè men sandal medam yo, men telefòn yo, yo kouri la. M pa konnen kote yo fè, m pa konn si yo nan men polis yo, si yo pa nan men yo, m pa konn sa y ap fè avè yo. Sa ki atè a la a, ou di se sandal medam yo, se rad yo, tou sa? Wi. Men, ki moun ou panse ki dèyè sa k fèt la la? Elize Blaise. Lè w pale de Elize Blaise, kiyès Blaise Elize a ye? Majistra mouri. W ap pale de Apot? Wi, Apot menm. Li menm ki ta dèyè sa k fèt la? Wi, li fè yo de plizyè fwa. Kòman w kapab eksplike sa w di a? Bon, li toujou voye moun vin atake nou deja. E paske misye vòlè tè, tè peyizan Pyèt la ap vann anba, e li vann simityè bagay pèp, peyizan Pyèt avèk peyizan Monwi leve kont li, koulye a se touye li di l ap touye yo, l ap fè masak sou yo, mache tchwe yo kote yo jwenn. Mèsi. Sa w ka ajoute? E, mwen ap ajoute, m ap fè kontinite de sa Bebe sot di a, etanke mwen menm, dayè m se yon lidè politik, jis mwen la pou m defann e popilasyon an, mwen la pou m parèt lè gen yon kriz anndan komin nan paske m se pitit Monwi, m se pitit komin nan anndan Monwi. E semèn ki sot pase, mwa sot pase a, yo te fè yon deriv, yon mach kont majistra Apot, nan fason ke l ap reyaji. E nou te pwovoke l, nou te fè yon reyinyon, malgre reyinyon an te fèt lendi pou madi, sou tèt, paske tout moun ki te envite se moun pa l. Mwen, te ke Maka li te gen responsabilite, te ke Fadayèl, paske mwen menm m di nèg m anndan komin nan m pa ka limite. Men jounen jodi a, antan m nan lekòl mwen, mwen tande tire a fèt, kounye a mwen menm m deplase, lè m deplase, mwen kouri ap monte vin e nan zòn Pyat, sou do mòn nan, lè m, yo di m se moun Pyat ki desede, donk mwen menm se nèg ki marye nan basen Pyat, mwen se nèg Latouso. E lè m parèt, yo di m se polisye yo ki tire. Lè m ap mande enfòmasyon, distans kote te, èske se bò komisarya, èske se bò lari, yo di m non, se lòske Bebe ap fè yon konbi anndan, e polisye yo, yo menm pa konnen èske se lajan majistra Apot Blaise Elysée ba yo, yo antre anndan kote y ap travay la, fwa lè yo wè yo, te ke yo wè polis, yo pa konn entansyon polis la, yo menm, yo kouri, kòm lajistis li menm gon yon prensip, yo di lefètke moun nan kouri, se pè ke l pè. Kounye a la, yo di mesye yo tire yo. Men m konnen la, lajistis li menm se yon, kòman yo di, se yon pòt fè, lè l fè yon bagay, e li fè l nèt. Men antanke nou menm, an ma kalite de responsabilite, antanke nou menm se yon nèg k ap fè politik nou ye, e nou konn komisè a, nou konn Senmak, nou konn pakè a, jis pou nou nou fè entèvansyon. Nèg yo rele m la kounye a mwen menm oblije pale antanke Fadayèl, jis pou nou wè ki mezi yo kapab pran, paske mesye Pyat, yo pa an afè, yo gen yon pwosè ke y ap fè, yon pwosè ki di, e m kwè yo gen ekspedisyon ki sòti pou yo, yo gen yon pakèt bagay ki sòti. Lòt fwa, lè kòmandan Ig Mwa t ap pale, m t ap pran leswen, antanke Fadayèl, m t ap tande l, e konsa tou m te reponn li tou, paske l te di moun yo wè pou yo tire, sa arete, mwen di non kòmandan, ou se yon kòmandan Igmo, ou se yon polisye, ou pa gen dwa, paske ou ka travay de konsè ak komisè, avèk jij de pè. E konsa m te di nan reyinyon ki te fèt nan Benotèl la. Men majistra Apot li menm tou gen nan tèt li, lefètke l fè yon deriv anndan komin nan, yo te ba l wout Chada pou l fè, sak siman, pakèt bagay, tout, m pa konn kisa l fè ansanm avèk yo. Lè de sa, l santi Pyat la, se basen anndan komin nan, sa di mesye Pyat yo gen fòs, kwa l santi l gen pwoblèm sa a li menm, kounye a li parèt kòm advèsè mesye Pyat yo. Men mwen tou ke m a kalite de responsabilite, m konnen Apot li menm aktyèlman se majistra, men mwen tou ke mwen m konnen m fè yon eksperyans anndan politik, mwen m se yon nèg ki reprezante pati mwen ke m reprezante a, tout moun konnen l, jis mwen menm m pa pè Apot, mwen di mesye Pyat yo, n ap fè ba yo silansyezman pou tout moun tande moun jis kounye a youn patnè ki desede a, n ap mande avèk komisè Moïse, ak komisè Remy, komisè Madoche, pandan ke Fadayèl k ap pale, m kwè yo pral tande l, ou pral fè l pase sou lèzond, jounen jodi a, fòk yo kapab di kisa fè, èske se chanjman IGMO, majistra Apot te mande komisè Moïse Senmak, ki koz misye parèt nan jaden kote travay ap fèt, pa t gen anfas. Paske si ta di gen anfas, pa t gen, paske mwen menm mwen te gen ma kalite de eskobabilite depi lendi, te gen yon ti bagay de moun jalouzi avèk nèg Pyat, mwen menm te gentan entèveni maten an nan 6 è di maten, mwen te jalouzi, paske men kounye a la nèg jalouzi ap plenyen, yo di sa Igmo ap fè a, li pa bon paske kounye a yo pral met chay sou do yo. E se pou rezon sa, mwen menm m oblije moute kot mesye Pyat yo, mwen di men sa ki fèt la, mesye jalouzi pa konnen yo. Jounen jodi a, n ap mande, nou konnen pa gen jistis an Ayiti, nou konnen pa gen jistis, men jounen jodi a nou menm, an ma kalite de responsabilite, mwen mande nèg Pya yo, bon kounye a la, men yo di, kounye a n ap pale la, n ap pale la, yo di gon dam ki pran yon bal, gon mò la, kounye a jounen jodi a nou menm, nou mande mesye Pyat yo, e fè silans, kounye a pou yo wè kòman, nan ki mezi ke n ap pran avèk dosye. Ok, jounalis mwen. Bon, mezanmi, peyizan, jodi a, m ap mande nou, kote nou prale nan peyi sa, nan men yon majistra, nan yo renonmen. Nou menm te peyizan Pyat, nou genyen 36 an n ap batay pou li. Majistra poko menm done. Jodi maten an, kat tray n ap pase nan men yon nwa parèy nou. Te gen yon menas, majistra te menase nou. Ki te pase avèk ti peyizan Delije, ti vwazen nou. Yo devaste 20 kawo de tè an bannann, e fig, e bèt, e kabrit, e bèf, e cheval peyizan Pyat nan bò Delije. Bò Delije a ti di w, e bò larivyè, lekòl nasyonal Delije, e jouk Kokiyo. Yo retounen ankò nan rivyè Kolin, men kote yo devaste tout jaden yo. Lè w ap gade konsa, se bò sa yo majistra mennen nèg yo vin taye. Se bò sa yo pa t taye a, jodi a, Simeon Saint Louis vin fè yon konbi. Men, depi 5 jou anvan sa, jodi a, li voye, li wè Delije di yo pa konn pou ki enterè y ap goumen a Pyat. Delije, kòb li t ap bay nèg yo, nèg yo desann Lebra, yo pa sige batay, misye pot kòb la bay ti peyizan jalouzi. Ki rele Pon Kalimè, lòt bò dlo. Li bay nèg yo lajan. Depi anvan 5 jou a, nèg yo ap menase nou, y ap tire bal. Nou pa reponn yo. Tout sa yo fè, nou pa reponn yo. Misye voye nèg yo janbe dlo a, yo pa reponn yo. Vini. Men yon ti peyizan, yo bay premye kout wòch la. Bò machwè. Se li te nan jaden. Ok. Nou pa aji. Lè yo vin fè kou a la, y al lòt bò. Nou pa ka aji. Nou kanpe. Si w aji, n ap swiv. Yè swa, nan von 11 è, nan von 11 è edmi, gon bakòp ki kanpe nan kafou Sengatwa. Gon djip etsetera ki moute. Kounya, sa w mande, sa w mande kounya la? M mande jistis, se menm lapolis ki fè aksyon an. Se pa peyizan jalouzi, se majistra pou t peye nèg yo avèk boujwa yo sou pwent la. Yo di nèg nan mòn pa ka gen tè bò lanmè. Men se ta se tè endepandans nou. Granpapa nou mouri kite pou nou. Nou di menm si nou mouri jouskobou nou pa k kite l bay majistra. T ap pran kòb boujwa yo. Se pou majistra voye boujwa yo. Gen pakè, gen jistis. E pou nèg yo pran jistis. Nou menm, nou egzekite deja. Jijman soti an favè nou. Majistra wè li pa ka al pran jijman avè nou. Ni tribinal, ni pakè. Li achte bandi, li achte bakòp Idbo Gonayiv, bakòp Idbo vin Pòtoprens. Nèg se make li bay lajan. Jodi a, nou gen 8 jou anba bal nan men lapolis. E men gon yon dam ki apèn pran bal la. Kote mesye, kote mesye ki Men gon dam ki apèn pran bal la. Fè kanpe, fè kanpe! Bebe, fè l kanpe men. Oh bebe. Ale. Bebe! Sa yo t ap fè a t ap bon pou yo. Ou desann nan? Baby, ban nou. Ke m oblije lage l sou lèzond pou tout moun ka tande e ka konprann li tou. Mwen konnen lapolis se siveye e pwoteje lapolis ye. E jounen jodi a ki se vandredi ki 8 mas, 8 avril, pa gen okenn moun Pyat ki fè okenn afwontman avèk ni lapolis ansanm avèk ni peyizan Apot yo. Jounen jodi a, youn nan peyizan Pyat yo vin viktim nan men lapolis pa rapò ansanm avèk distans ki soti sou wout nasyonal la pou rive kote jaden an ye, li yon kilomèt. Èske se peyizan Pyat ki rele lapolis, ki rele lapolis vini nan inè, ki vini nan yon kilomèt? Èske se peyizan Pyat ki rele lapolis vini nan yon kilomèt la ki antre anndan jaden peyizan Pyat yo ki vin tire moun Pyat? Non, nou pa konnen. Men jounen jodi a, èske lapolis ka kite wout nasyonal la? Èske lapolis ka kite wout nasyonal la pou l kouri inèdtan pou l vin tiye peyizan Pyat yo andedan jaden yo? Men sa yo pa fè, sa yo pa konnen. Al lopital la kouzin. Ki kote yo pran bal sa? Ki kote? Lakay li li te ye, pandan ti mòn nan epi li resevwa bal la nan kwis. Lakay ou te ye? Wi. Ou pran bal la. Ok, ok. Sa n ap gade a la, se kote ou pran bal la. Ok, ok, ok. Mèsi. Li pa byen ladan non. M pa gen dwa gon sòlda tonbe pou w pral pale m de jounalis, jounalis la men w bon. Layisis tire a. Ekipman lapolis, layisis tire. La sa yo ale a nou pa konnen. Men jodi a, sa yo tire a, anba bal nou pran mò a, nou mande layisis kisa l ap fè a mò sa ki nan men nou an, leta tire a. Se pou yo voye, e pou yo rele dcpj vin konstate mò sa pou yo wè ki bal lapolis ti tire l pou layisis konn kisa y ap fè a mò a, nou menm peyizan nou pa ka al antere mò sa pou leta. Nou mande anmwe! Nou mande anmwe! Anmwe pou lajistis anmwe! Nou mande jistis! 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 Paske nou menm nou pa fè anyen, nou mande jistis! Jistis! Nou pa ka antere sa pou leta ankò. 1992! Men yo touye, yo touye Jòji sou tè a ankò nan menm tè a. Yo pran 3 fanm nou pa wè yo. Leta mèsi. Men jistis, bon dam pran bal, nou pa konn kot sa prale. A Majistra yo relonmen, Majistra Elysée Blaise Apot. Apot, apot.